Wè, m ap di w sa, mari w, mari w pa konprann ou jan mwen m konprann ou, tande. Mwen menm. Mwen konprann fi anpil, e sa k fè prèske chak mizè yon fi pase, m eseye pase l tou. Sa la, e pa yon bagay kòmsi senp non. Alò ou menm ou gen dwa wè se yon makak fi ap fè. Pou yon moun pran maskarad sa met nan figi l, po figi w gentan rèd. E pa bagay ki dous non, djòb fanm. Djòb fanm se yon bagay ki konplike. Pa egzanp, yon gason wikenn li e 2 jou, wikenn pa fi e 4, 5 jou sa ta sipoze ye. Lè yon gason gen 2 semèn vakans nan travay, yo te dwe bay fi 5, 6 semèn, paske fi travay doub pase gason. Oh! Mezanmi! Se depi soti nan pwent zòtèy wi. Depi nan pwent zòtèy rive nan po cheve, fi a ap soufri. On talon nan pye l, on pèsekisyon. Moun nan, li gen pwoblèm jenou, li gen pwoblèm senti. Lè l mete talon an, l pa bon pou li, men l oblije mete l, kòman l pral fè ale nan maryaj sa la? L pral parèt avèk on ti soulye plat nan pye l, on sandal pa sanble anyen pou l tou ba atè a. Non, l oblije reziye l menm si l gen doulè a. Rad la, rad la w wè sou li a, rad la bon pou li? No! E sa k fè gen de rad on fi ap mete sou li, e pa nenpòt zanmi ki ka al a kote l ap mete rad la. Paske gade, li konsantre, li di, antre l! Epi l rale kò l, li rale kò l. Fi a size 16, e rad 12 la l ap mete, an verite. Li di zip la, m pa bezwen konn afè w, w ap zipe l ban mwen. W ap zipe l! E sa k fè se yon bon zanmi, yon bon fanmi k pou la, gen de fi lè l ap abiye, se yon bon moun pa l ki pou la. E pa tout moun ki ka wè bagay sa. Kote l ap transfòme. Kote fi a ap transfòme a. Epi pou l ploye kò l. Pou l ploye kò l. Pou l antre anndan rad la. Epi li di zip la, li di zip la konsa, m pa konn afè w, m pa konn afè w. Degaje w zipe ban mwen. Epi pou li rantre kò a, li rantre kò a. Epi gon lòt moun ki parèt pa dèyè. Epi yo pap yo pran zip la, san pitye. Yo rale l. Yo epi l kanpe. Epi zip la menm kounye a la, si moun sa fè 4 èdtan rad sa sou li. Zip la kanpe konsa. Zip la kanpe. Ap konsantre. Djòb zip, e pa djòb ki dous non. Mezanmi. Mwen m di w fanm, lè w wè yon gason fini an desanm, ou wè l fè 12 mwa, l sot fè 12 mwa, yon fanm se nenpòt 20, 22 mwa l sot fè. Paske djòb fanm se yon djòb ki di. Depi w leve w ap travay. Gen de lè fi a kouche, li gon timoun ki vin ap reveye l, l oblije leve pou l al chache yon bagay pou l ba li. Manman m pè, manman tèl bagay, manman sesi, tout bagay se manman. Moun nan leve l al travay, li travay di, rantre l rantre, fò l chache bagay pou sa, fò l chache, li leve, depi l leve maten jiskaske l kouche l ap travay. Epi lè l rive ankò, si l gon mari ki yon jan neglijan, pou l ap mache ranmase tout kote nèg la jete bagay nan kay la. Gen gason k tèlman pa bon, yo menm yo nan kay la, fi a al travay, lè fi a vini se li k pou chache bagay ba yo pou yo manje ankò. Epi pita, yo pral mande fi a pou l fè overtime pou l al travay nan nwit ankò. Djòb fanm mwen di w, fanm te dwe gen plis vakans pase gason. Weekend fanm, se 5 jou sa te dwe dire. Oh! M al fè yon livrezon avanyè. Gon kote pou m bay dam nan siyen. Dam nan gon ekip zong nan dwèt li. Li pa ka siyen nan telefòn nan non. L oblije al chache yon plim, yon bagay paske zong li yo men longè. E pa bagay ki dous non. Pou moun kenbe longè zong sa nan men w. Sa se youn. E bagay sa k rele restrainer a. Minòt pou vant la. Pou fi a minote vant li. E pa bagay ki dous non. Pou minote vant ou. Pou mete bagay sa sou ou. Yon kòsè. Fò moun nan mete yon gèn. Fò l mete yon restrainer. Fò l mete yon bagay ki pou kenbe vant li. E sa k fè gen de foto yon fi fè. Ou wè l kanpe fè. Rad la ap fè l mal. Bann vant la ap fè l mal. Kilòt fil a koud la ki pase an pastingal kote l pase a ap deranje l. Talon ap fè l mal nan pye l. Li gon pòpyè je. Plim je a. Li pa wè byen ladan l. Lè yon fi soti ak yon gason, yon gason te dwe konsidere sa anpil. Epi e pa de travay yon fi gen pou l fè avan l resi soti avè w. Yon fi, mwen m konprann fi, m pa ko janm gen yon fi m soti avè l. Li di m konsa, ba l 5 minit, li pran inèdtan epi kounye a mwen m pral nan pale. Gen gason an kòmsi fi a di l konsa, ok, ok, ban m 5 minit m ap soti. 40 minit aprè moun nan gentan ap rele. Fi a pral nan yon maryaj, li gen yon pepinyè kawòt. Yon pepinyè bètrav. Li gen dwa pa gen kòb pou l manje pou l bay pitit li, men fò l mennen cheve l kay pedyat. Zaboka twò chè pou bouch li wi, men fò l mete zaboka, fò l mete ze nan cheve l. Nou met mayonèz tou? Kote ap abiye yon fi k pral marye, kote ap abiye yon fi k pral nan maryaj, e pa tout fi non k ka la. Pou gade bagay sa a la a, kòmsi transfòmasyon sa k pral fèt, pou rad sa a antre sou moun sa a. Gason pa konprann fi ase non. Depi timoun nan piti, bon timoun ki Ayiti a li menm, depi l leve, depi l kòmanse gen 12, 13, 14 an, kounye a yo mete l chita epi pou yo mete yon dife nan cheve l, y ap pase cheve l. Pèmanant pou ap boule l. Moun nan konn leve l al nan penyen, l al penyen ak alonj. Depi 6 è di maten, 7 è di swa l poko ka rantre lakay li. Nan chita la, chita la pou yon moun penyen l. Se kounye a la avèk les frontal la, avèk lòt bagay yo fi kòmanse pran souf. Gen de lè moun nan konn boule nan tèt li nan pase a, l konn boule, l al boule, l al boule tout dèyè tèt li nèt. Swa nan pase a, nan pèmanant la ankò l pase. Sa fi pase? Sa fanm pase sou latè? Alò, ou wè yon gason, yon gason ou gen dwa wè w gen 40 an. Fanm nan li menm nenpòt 60 an l gentan viv, lè l nan menm laj avè w. Lè yon fi gen 30 an ou mèt konnen l gentan viv, li viv 50 an pwoblèm deja. Mwen, m gon matant mwen, li gon ti brik jiska prezan. Pou moun nan gon ti brik pou l ap foubi dèyè pye l paske gason li menm pa bezwen brik la, paske soulye a pral fèmen. Gon sandal ki pa fèmen fi a pral mete nan pye l, l oblije asire l ke l pa gen riyèl. Li pa gen yon seri de fann fann nan dèyè pye l. Fò l foubi dèyè pye a. Genyen ki se graj menm yo genyen. E jan zong li pral parèt. Lòt fanm jouda. L oblije mete l on jan. Depi nan pwent zòtèy li rive nan po tèt li, l ap travay. L ap travay. Pou jou, pou l ka al reprezante avè w, pou l byen kanpe pandan 2 zèdtan, pandan 3 zèdtan. Moun nan di w konsa, ke m prèske fini, m prèske fini, ban m 5 minit. E pa kòmsi m ta di w moun nan se rete l rete, epi li p ap fè anyen, non. Si w te vin gade, ou t ap wè sa l ap fè a. E pa kòmsi l rete kouche epi l ap fè eksprè fè tan pase, non. Se travay l ap travay. Li pa ka met nenpòt soutyen. Rad la pa vle antre. Fò l gen yon moun ki pou vin ede l pou rad la antre. Vizaj li, pou l fè tout kontou sa yo, tout ri sa yo la. Se yon GPS pou fi a genyen pou l ap pase nan sousi l, pou l ap pase, pou l ap. Gen de lè fwa l al pran yon lòt exit pou l al retounen pou l refè bagay la ankò. E pa bagay kòmsi m ta di w ki senp non. Fò koulè sa ale avèk koulè sa. Fò sa ale ak sa. Fò rad sa mache avèk sa. Fò sandal la, bous la, fò yo mache. Alò, se e konsa l annik l ap annik rete l fè l la. Lè moun nan di w konsa, ok, m prèske fini, ban m 30 minit. Menm si l te pran 3 zèdtan. Fò w wè sa l ap fè a tou. Fò w wè kisa l ap fè. Mwen m panse fò gason bay fanm respè. M di w, on ane pou on fanm se kòmsi se 15, 16, 17, 20 mwa li dire. Kote yon gason li menm annik fè 12 mwa. Fanm, mwen menm mwen di w konsa fanm, yo te dwe fè yon stati pou chak fanm. Pou pran yon glou, yon glou, w ap mete yon glou nan po je w. Epi lè w eseye bat je w, w pa ka bat je w, w pa wè byen. Bon m al rinse bagay sa nan figi m tande, po figi m rèd, bon m al reti. Mezanmi, gade. Kounye a menm fèmen m pa ka fèmen je m non. Pou yon fi menm prèske chak 2 jou, 3 jou l mete bagay sa, bon m al retire bagay sa nan figi m.